Chers téléspectateurs, salut! E ou branche sou Télé ACH, w ap gade Refleksyon. Nan Refleksyon, nou toujou bat bouch sou aktyalite k ap fèt lakay chak semèn. Alò, semèn sa, nou konnen byen ke lafè Belizaire toujou sou beton an, e ankò pli gran toujou. E nou gen pou pale de la force, la nouvelle force de sécurité, ankò la diplomatie. E n ap pale de lapolis tou, ki gon bèl travay y ap fè nan semèn sa la. Alò, Morton, kòman ou ye? E salut. Bonsoir, salut tout zanmi telespektatè yo, salut Rose, e se avèk anpil plezi nou retwouve nou ankò pou ti deba ebdomadè nou genyen avèk telespektatè nou yo sou ACH. Comme tu dis, l'affaire Belizaire continue de défrayer la chronique. Yo kontinye ap pale anpil de afè Belizaire la paske genyen evolisyon ki fèt nan bagay ki te rive, ou konnen, nan airport lan, kote desizyon te pran pou yo arete depite an ki, malgre te gen ankò, li te sou couverture de l'immunité parlementaire. Mentnan, ki evolisyon ki fèt? Il y a le rapport du Sénat ki sòti, e nan rapò sa, se yon rapò ki ase long, ki byen prezante, anpil moun pratikman aplodi dè de men la façon dont le rapport a été présenté. C'est un travail très soigneux ki te fèt lan. E moun yo, anpil moun panse ke nèg yo pran tan yo pou yo fè yon bagay ki serye. Menm si se pa tout moun ke yo te prevwa ke yo t ap tande yo, ki te arive tande vrèman, men yo te gen sifizaman de done nan men yo, pou yo te prezante sa yo t ap prezante an. E sa fè le plaisir de plus d'un. Mentnan, nan menm kesyon an tou, anpil responsablite ke yo etabli. Yo pase depi le président de la République jusqu'au anplwaye de sèvis ayewopò lan, pou yo montre kòman ke sa k rive an, li genyen anpil repèkisyon sur vi nasyonal lan, sur entèpretasyon tèks de lwa yo, e egalman sur l'avenir, tan nou kapab di imedya ke futur peyi a. Ya, paske men imajine w nan rapò du Sénat a, kote tout senatè yo ale, yo di tout moun ki te enplike ladan, men ke sanble pa gen anyen k ap fèt de sa. E kòman w santi w de sa? Paske mwen, m santi ke l on ti jan. Bon, efektivman. E tankou tan nou pèdi pou ryen? Ya, sa a été une sorte de couche d'eau froide ke w lage sou yon dlo k ap bouyi. Epi w mete, ou vini avèk dlo frèt, ou vide sou li, ou konn wè ki efè ke l ap fè. Tu vois, parce que tout le monde était en haleine, y ap tande deklarasyon yo, y ap fè. Poukisa w oblije pèdi tan? Poukisa w oblije pèdi tan si ke n ap fè tout, n ap fè tout, kòman, ankèt sa, paske toujou, se yon bagay, alò, mwen aplodi paske nou toujou gen ankèt se poursuit. So, pou premyè fwa, yo aktyèlman fè ankèt lan, ankèt lan mennen avèk de twa bagay, ok, ou jwenn tèl moun, tèl moun, tèl moun, men ke mwen, m ap ret tann konbyen moun pral revoke, m ap ret tann. La, m ap ret tann, mwen pa gen moun ki revoke. Vrèman, se jis yon, non, minis de la jistis. Le ministre de la justice, ya, ki pèdi djòb li avèk li menm ki kite pou kont li, pa moun ki di l kite. Wi, bon, en effet, en effet, pratiquement, dans les coulisses, ok, on saura que certainement il a été forcé de démissionner, puisque quelques heures, quelques jours auparavant, li te sanble ke li te fèm sou nan pozisyon li, bon, pozisyon fini pa asoupli. Men se te 3 minis yo te rele nan. Ki te an koz, il y a eu le ministre de la Justice, il y a eu le ministre de l'Intérieur, de la Défense nationale, et puis il y a le secrétaire d'État aux Affaires étrangères, parce qu'à cette époque, le ministre des Affaires étrangères était en voyage. Misye te an vwayaj li menm, so li pa t tèlman dirèkteman enplike nan kesyon an, men se le ministre de, e pa li menm sèlman tou, non, te gon lòt katriyèm, gon lòt sekretè d'État tou, sekretè d'État, m kwè ke pou kolektivite, non, pou sekirite piblik tou. Misye li menm, byen ke li pa t ko pran envestiti nan pòs sa, men il a été nommé, yo etabli responsabilite misye par le fait que non sèlman misye se konseye prezidan li ye pou les affaires de sécurité, men tou, nan moman an, li te nome, menm si li pa t ko pran envestiti. C'est-à-dire que il avait son mot à dire, tu vois, en tant que conseiller privilégié président de les affaires de sécurité, car youn nan bagay ki te ekstrèmman grav ki pase a, se pa, bagay la gen de bagay kowolè ki rive ladan l, se ke nan moman sa k rive nan ayewopò a rive, pa t sipoze rive nan ayewopò a ditou. Ann meton de kote cette histoire d'immunité, cette histoire de irrespect de loi, et cetera. Ann mete l sou kote. Gon bagay sekirite k pase ki te pi grav. Nan ayewopò la? Paske, byen si, paske nan moman an, Komite Entènasyonal Avyasyon te vin evalye ayewopò entènasyonal. Ils étaient en Haïti évaluant, en train d'évaluer la question de sécurité de l'aéroport. Epi pou des hommes armés anvayi tarmac lan, Èske w wè? E lè sa a, tout moun di ke si anything te pase terib jou sa a, paske dè dispozisyon ekstraòdinè te pran, kò espesyalize de la polis te rantre, paske yo te krenn ke lè patizan de mesye Belizaire te kapab opoze yo a li menm. Donk yo te pran bann dispozisyon, nèg trè ame. Epi vwala ke se nan moman sa a komisyon an la ap evalye le pwoblèm de sekirite a layewopò. Donk, ou te gen dwa rive nan yon sitiyasyon kote ke kounye a la, se yon moun ou Pòtoprens, ou bezwen vin Ozetazini Damerik, se Sendomeng pou al pran avyon. Tu vois? Donk, tout bagay sa yo vin fè ke bagay la te gen tèlman de ramifikasyon, le rapport a été vraiment bien présenté. Wi, e ke mwen kontan, men ke imajine w lè mesye yo rankontre, m konnen ke te gen yon vòt de chanm de Sena, sipoze gen vòt de sansi e vòt de konfyans. Se konsa vòt la sipoze, se konsa seyans lan te sipoze fini. Wi. Premyèman, yo vote rapò lan. Men pa rapò nan konstitisyon, lè mesye yo rankontre, sipoze sa, sa sipoze. Si il y a interpellation. Men yo te entèpele, sa fè ke yo te entèpele 3 minis. Non, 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 non. Responsabilite minis sa yo etabli nan rapò lan. Mentnan, aprè yo fin etabli rapò yo, yo ta pral entèpele yo. E se sa, e sa fè minis de la jistis lan pa denonse akoz de sa. Paske il sait qu'il allait être limogé. Paske imajine w, 3 mesye, 3 minis sa yo ki entèpele, yo entèpele an. Yo te wè yo menm nan airport lan lè depite Belizaire t ap arete alò. Yeah, men yo evite sa paske jisteman se deal ki fèt. Se la ke moun gen anpil pwoblèm avèk Sena a e Sena a jwenn kritik, n'est-ce pas, à n'en plus finir, parce que justement, yo panse ke sa a été une victoire, n'est-ce pas, du président Martelly sur le Sénat, parce que justement, Sena a vin montre l trè piti, pa sa l fèt la. Men se deal ki fèt, parce que beaucoup de ces gens-là ki t ap monte gravir tribune nan pou diskite, konprann, e se paske jisteman anpil moun konnen ke yo genyen manm, yo genyen gouvènman, yo genyen manm pa yo nan gouvènman an, e ke yo pa t vle genyen yon kòd rèd ki egziste twòp entre le Sénat et l'exécutif. Men, malerezman, yo fè Sena a soti lèd. Prezidan, ki se minis de enteryè, de la defans. Nou konnen ke yo te site non l tou. Men alò, nan 3 minis yo, youn ladan yo bay demisyon, e ke misye, minis enteryè la, sa w panse de li menm? Rose, gen 2 bagay ki rive la. Il y a d'abord la gestion du dossier par le Sénat et la gestion du dossier par la Chambre des députés. Chanm depite an vakans, li poko kapab pran des décisions, tu vois, d'État national yet. But, Sena li menm li an pèmanans, so li kapab pran desizyon sa. Il se trouve que nèg yo te gentan fin antann yo. Un sénateur comme sénateur Latortue, par exemple, et également un sénateur, le sénateur ke yo konsidere kòm une bête politique, un animal politique en Haïti, c'est le sénateur Lambert. Li menm tou, ki vin yon sans, yon sòt de nèg ki pwòch avèk Martelly. Tu vois? Ebyen, sa k vin rive, nèg sa yo di ke sèl fason pou antere lafè Belizaire, paske li pran twòp tan, et cetera, et cetera, se pou yo chache yon modus operandi, chache yon chafè kè kouvri sa. An nou bay la tête du ministre de la justice, n'est-ce pas? Puisque c'est là que bagay la soti anvan, puisque c'est le commissaire du gouvernement qui donne et qui est censé avoir reçu, n'est-ce pas, l'ordre, n'est-ce pas, pour faire ça, du ministre de la Justice, puisque le relevait du ministre de la Justice, eh bien, bon, par conséquent, bay tèt minis de la Justice lan, konsa, Sena ap satisfè. E se egzakteman sa k fèt. Men sepandan, de sitiyasyon an poko regle, poko rezoud poutèt sa, paske mentnan la Chambre des députés pral yo menm rantre an fonksyon an janvye pou regle pwoblèm pa yo. Men ke ou pa panse ke senatè yo ki fè, sa m jis mwen panse paske pi fò lan yo manda yo prale fini trè byento. Yeah, egzakteman. Alò yo, ou panse ke yo on ti jan asoupli. Y ap asoupli pozisyon yo, egzakteman. Egzakteman. E se yon sòt de, y ap on jan ap flate egzekitif lan an kèlke sòt. En, yo genyen manm gouvènman yo nan egzekitif lan, en. Dezyèmman tou, piske y ap, anpil ladan yo ap reach fen manda yo, yo ta renmen oubyen toujou kaze, egzakteman, kaze nan gouvènman an, oubyen ankò tou, si gen yon mwayen tou pou yo, ou konprann, fè koubati, ou konprann, pou yo rantre bak nan Sena a tou, ou pa janm konnen. Donk, se anpil enterè ki an je o nivo di Sena. E yo adrese le prezidan li menm pou prezidan an vin prezante eskiz a zak ki te pase an. Alò, si w te prezidan, ou panse ke prezidan ta sipoze fè sa? Bon, paske prezidan bay yon deklarasyon, li pa bay eskiz. Gen de aspè. Gen de aspè nan kesyon an. Prezidan an li menm, antan ke chèf de Leta, ke se li menm ke afè Belizaire lan afebli plis, antan ke responsab de l'exécutif. Se li l afebli plis. Donk se li ki gen plis enterè pase tout lòt moun sa yo pou vwa lafè Belizaire fini. Ok? Donk, Si Sena a li menm, kòmsi m ta di w la nan deal pa l, li di, bon dakò, you know what? This is what we do for you. But, ou konnen, pou nou pa edante nèt, pa pèdi tout dan nou nèt, prezante nou yon eskiz piblik, ok, paske anpil moun pral santi ke, hein, nou fè bak devan w. Men, omwen prezante yon eskiz nou pou nou kenbe prestij nou. Mesye Martelly pa fè l, paske, de l'avis de certains, Sena a, konprann, fè bak, ok, li menm li pa gen enterè pou l fè, pou li mete l piti, piske Sena a fè bak devan l. Men, ankò e ankò, se yon deal ki mal fèt. Mwen, pou m ba w verite, mwen byen dakò jan prezidan an pale, paske prezidan di w sa l ta renmen wè tou lè twa pouvwa yo antre an amoni, men li pa janm di wi, li pran, li prezante eskiz li. Ke m panse jan l fè l la, mwen m t ap fè l konsa tou, m pa t ap janm. Ouais, non, je pense que c'est une erreur de sa part, parce que ne pas présenter ses excuses, parce que laisse-moi te dire une chose, dans l'esprit des sénateurs, ce faisant, il faut savoir se rabaisser pour se montrer grand. Men menm senatè yo tou, men imajine w sot fè yon pil pakèt ankèt, e sanble ke ankèt la se C'est ce que je te dis. Se de bagay. Se oubyen yo te kanpe anfas prezidan an, yo fè sa yo sipoze fè a, jan w wè komisyon an prezante l la, pam, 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 pam. Egzakteman, paske menm lè yo fin bay rapò, m t ap ret tann pou moun kòmanse mande moun pou yo kite, pou moun, pou yo revoke moun. Oubyen. Pa gen anyen ki fèt, prezidan an byen fè ke li pa prezante eskiz li. Rapò a mande sanksyon pou ki ta pran, men yo menm, kòm mwen di w, premyèman, yo retire yon pati nan rapò la. Ils se sont entendus pou yo retire yon pati nan rapò la. Epi dezyèmman, yo abouti avèk, yo pa abouti avèk, paske, piske, tout bagay sa yo m gen enpresyon te gentan regle alavans. Yo te gentan konnen ke minis lan, quelques heures à l'avant, avan seyans lan ta pral demisyone, un jour je crois à l'avance, misye demisyone, donk yo konnen ke se sa ke yo ta pral abouti avèk li. Men si chanm Sena a te konnen ke si ke ou ka fè yon seyans dentèpelasyon, ou sipoze prepare a pran konstitisyon an, aplike konstitisyon, paske lè w fè yon seyans dentèpelasyon, ou sipoze swa fè de vot, vot de konfyans oubyen vot de sansi. Oui, il n'y avait pas eu de séance d'interpellation. Alò, yo pa fè. Yo pa fè, non, yo evite l, paske si yo te fè l, fòk yo ta abouti oubyen a yon vot de konfyans, oubyen yon vot de censure. Alò, sur ce point-là, n ap pran yon ti poz, n ap retounen avèk ou. Rete branche paske n ap pale de tout sa k ap fè kwen, k ap fè gwo ravaj nan peyi nou, Ayiti. E gade si men w grate w gade wè bouton televizyon sa a pa chanje l non because this is ACH ACH ok ACH ACH a vle di lucky tout sa you know what I'm saying but you see what it is one love. Encore une fois, mèsi paske w te rete branche avèk nou. Pa bliye w ap gade Refleksyon, n ap pale de aktyalite lakay nou, t ap pale de lafè Belizaire, kote ke bagay Belizaire, lafè Belizaire toujou ap eksploze, toujou ap fè ravaj nan peyi nou. Kote te gen yon seyans, te gen rapò Sena yo sòti avèk la chambre du Sénat, pa vre? Sòti avèk, e nou tout ap ret tann bagay ekstraòdinè, e poutan tout bagay jis dòmi e ke men sa men nan tout sa yo gon bagay ki poko fini paske depite yo leve kanpe, chanm depite an kounya la. Ya, bon, pèsòn moun pa si de ki deal ki fèt ant les sénateurs et le président de la République, men pèsòn moun pa dupe tou, tout moun konprann sa k pase a. Ya, paske yo bezwen pou, y ap yon ti jan dodo la pou wè si te ka. Exactement. Nan gouvènman toujou. So, en guise de présentation d'excuses, li fè yon sòti, li fè yon adresse à la nation. Adresse à la nation an gen de, Monsieur le Président. Monsieur le Président a fait une adresse à la nation e sa gen de valè pou prezidan an. 1, se yon fason petèt pou li eskive nesesite prezante eskiz piblik. 1. Dezyèmman tou, envite senatè, depite yo, kòm li la fè, nomeman nan, literalman nan adrès lan, envite depite di, a mesye, nou wè jan senatè yo fè bagay la, fè l menm jan an tou, ou konprann? An nou pa benyen ap fè gwo kòlèt, ou konprann, fè pete koken, ann wè si n a mete bagay la, ou konprann, senp. Men ke ou menm ou panse ke l sipoze prezante eskiz, men m pa t ap prezante eskiz, paske pa bliye ke li se egzekitif, li se tèt egzekitif lan. M pa panse ke mwen menm m t ap desann pou m pa prezante eskiz. Paske ou pa montre moun, ou pa sipoze montre moun weakness ou konsa. Non, men se tout moun wè weakness la. E pa ou k pral montre l, tout moun wè l. Non, li kenbe fèm, li kenbe fèm, paske l poko janm, lè tout bagay ap pale, li di e pa li menm ki pa t janm te voye moun al arete pèsòn. Alò, si l te premyèman di sa, li fin di l pa voye moun al arete pèsòn, kounye a la di wi m prezante eskiz, ki vle di misye, li, kòman m te ka di sa, li gen de pawòl. Non, prezante eskiz lan, se pa prezante eskiz dan le sans literal kote ou pral di, entèl, tanpri m mande w padon, e pa t fòt mwen m te fè sa. Non, se pa jan de eskiz sa n ap pale. Yo di pou prezante eskiz ke li enplike nan sa k rive a. Non, non. L'exécutif, il sera en tant que chef de l'exécutif, il présente des excuses parce que c'est lui le chef de l'exécutif, tu comprends? Il présentera des excuses au nom de tout l'exécutif au législatif. Tu comprends? Ça fait la balance, tu vois, des pouvoirs. Il y a eu un affront fait par l'exécutif au législatif. Maintenant, le chef de l'exécutif présente des excuses au législatif. Se kò la. Se pa pou di yon eskiz li pral prezante, di padon, e mwen ki te fè sesi, pa fè sela. Men l'exécutif, chèf egzekitif la te gentan di ke l pa t lan anyen, men lè misye soti, pa bliye lè misye, lè prezidan an soti isit, li te isit, lè l soti isit, li di l pa konn bagay sa menm. Li pa konn bagay de depite ki arete an, li di l pa t bay okenn bagay pou moun al arete prezidan. Mais ce que je suis en train de te dire, sa m ap eseye di w an, se pa ke l ap pral prezante eskiz a tit pèsonèl. Il va présenter l'excuse, tu vois, s'il décide de le faire, il n'est pas trop tard. Pa ko kwè ke l pa prezante l non, pa ko kwè non, paske se la politik k ap fèt, tu vois. Men lè l ap prezante l, se pa mesye Martelly en tant qu'individu qui va présenter des excuses, c'est le représentant de l'exécutif, c'est le chef de l'exécutif qui va présenter des excuses au législatif, au corps législatif, pou sa k rive an, parce que les responsabilités ont été établies. C'est tellement vrai que le ministre de la Justice, n'est-ce pas vrai, a démissionné. Men nan tou lè twa, nan tou lè twa branch yo, sanble ke branch egzekitif lan pa lan bagay la menm, paske misye, prezidan an, li retire egzekitif la lan bagay. Depi lè l vini an, se li ki tèt egzekitif. Si li retire tèt li ki vle di egzekitif pa ladan. Non, ça ne veut rien dire. Non, non, li se yon manm de l'exécutif, men li pa l'exécutif. L'exécutif c'est tout un corps. Tu vois, lui, en tant que président de la République, il est le chef de l'exécutif. Mais chaque membre du gouvernement, c'est un membre de l'exécutif. Tu comprends? Chaque membre du gouvernement. Donk, tout moun sa yo, li menm se chèf d'équipe la li sanse ye. Il y a le Premier ministre aussi qui est avec lui, responsable exécutif la. Men premye minis lan te, li pa, depi o kòmansman, On avait également établi les responsabilités du Premier ministre aussi dans l'affaire. Yeah, le rapport établit ses responsabilités en tant que chef de l'exécutif parce que. Men premye minis, se premye moun ki t al vizite. Non, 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 sa son aksyon ke l poze. Tu vois, sa son ak ke l poze. Yo pa enplike l pèsonèlman kòm moun ki fè yon afwon, non. Tu vois, puisque en tant que chef de l'exécutif, se oubyen tu as l'autorité pour occuper le poste ke w okipe a, oubyen ou pa gen otorite pou okipe l. Se à ce niveau-là, wi, qu'on a établi ses responsabilités. Tu vois, par manque, li te fèk nome tou. Yeah, exactement. Donk, yo te jije ke misye te soft, misye te manke pran otorite, puisque c'est à partir de bagay sa tou, misye kòmanse pran ti otorite tou. Il a pris du poil. Maintenant, toujou nan kesyon eskiz lan, misye Martelly a présenté des excuses le 18 novembre dernier, au nom de l'armée. Il a présenté des excuses. Au nom de l'armée. Au nom de l'armée. Il a dit, dans son discours, que je présente des excuses à tous ceux qui ont été abusés par l'institution militaire. Wi, men ke sa. Donk, li menm li pa gen anyen pou l wè sa, li pa t nan militè, li pa t nan lame, li pa t nan anyen. Èske tu comprends? Men, se responsabilite li, tu vois, en tant que chef de la nation, pou l di tout moun ki te meurtri, tout moun ki te afekte par les exactions de l'armée, je vous présente mes excuses. C'est une façon pour lui de faire accepter l'idée que l'armée va revenir. Cette armée ki, nou menm nou estime te fè nou du tort, moun sa, pa tout moun, tu comprends? Malgre ke prezante eskiz pou lame, sa lame te fè pèp la, paske yo konnen anpil nan pèp la, nou sibi vrèman pa ansyen lame ke nou te genyen. Some did, I didn't. Ah, anpil nan nou. Men imajine w, menm some did, men la pli, e pa la plipa, pou dabò, yon gran majorite, paske depi moun wè, moun avèk, depi w sonje moun avèk kas ble, tout moun pè. Paske, ou konprann sa m di w la? Paske se te yon enstriman de represyon, se nòmal. Yeah, se vrèman, paske ou pa ka pale nenpòt fason, ou konnen ke gen anpil bagay ou pa sipoze fè, poutèt lame. Men imajine w, 18 novanm, lè l t ap fè seremoni pou batay Vètyè lan, gen anpil moun nou te wè, figi moun yo, fò ta di m se menm lame ki te lontan, lè m te piti, lè m te gen 6 an, 5 an, m ap gade. Paske moun yo byen move, byen sesi, m di, oh, ki se ki bagay sa? Èske se yon retour de Duvalier ki sou pouvwa, e pa menm le fils, non, le père. Well, I mean, an prensip, m pa konn le père, men ke an prensip, le sens des excuses ke l prezante an, li pa vrèman di ke, ok, dakò, nou lave lame an de sa l fè, men omwen se, sa yo, se diplomasi. Tu vois, se kòrèk, se bagay ki kòrèk pou fè, bagay ki sa yo rele politically correct to do. Even though ou pa mean li, even though moun ki tande l lan tou pa resevwa l byen tou, yo pa ba w regle anyen pou yo avèk eskiz lan, but you have to say it. Men e ke, èske l toujou ap fòme le prezidan, li toujou gen yon nan tèt li pou l fè. Moun, paske l te gen yon komisyon sivil kote yo te sipoze ap panse a kòman pou yo refòme lame ankò, sa toujou an pye, pa vre? Wi, alò bon, natirèlman, il se trouve ke lafè lame a antre, men se te yon parantèz te ouvè, but n ap retounen sou kesyon lame ankò. Pou nou fini avèk kesyon Belizaire, il y a aussi la Chambre des députés ki yo menm tou pral antre nan kesyon an. E fwa sa, m ta swete ke yo pa fè l menm jan avèk la Chambre du Sénat. Paske la Chambre du Sénat, m santi ke yo lach. Eskize m, se yon bèl lachte ki fèt. Non, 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 se santiman sa ke anpil moun nan sosyete a genyen. Tu vois que moun yo plis privilejye enterè yo sur, n'est-ce pas, l'institution. Men pandan nan moman ke n ap travay an 2011 lan, pa gen yon moun ki Ayiti kounye a m santi k ap travay pou Ayiti. Tout moun ki Ayiti kounye a m santi pou lòt peyi, ke m pa vle di non lòt peyi a, men pou lòt peyi y ap travay. Paske, oh, peyi ki kòmande lemond. M santi pou lòt peyi y ap travay. Youn, sa ki gen plis pwisans lan ke m pa vle di. Men imajine w, paske si lòt peyi an pa di yo, jiska mentnan menm le prezidan li menm, si ke l vle fè yon bagay, lòt peyi ki kòmande lemond lan pa di l fè l, li pa ka fè l. Ki vle di, èske nou vrèman pou Ayiti oubyen èske vrèman n ap travay pou yon lòt peyi? Bon, se yon eta de choz. C'est un état de choses. Je ne pense pas que c'est tout à fait yon desizyon ki priz quelque part et que nous allons tout simplement suivre sa chèf lòt peyi yo fè a, konprann, san lòt peyi sa ki se li menm, se li menm k ap domine mond lan, sa l vle a e li menm m ap fè. M pa kwè se yon desizyon arete non, men se sa, se konsa lenperyalism fonksyone. Yo fè w fè sa w pa vle fè, ki nan sans enterè pa yo. Men kote mwen di avèk lach lan, nou vin yon pi pakèt lach. Well, bon gre mal gre, bon gre mal gre, bon gre mal gre, se vrè, non, non, tu as raison. Men w ap jwenn tou ke se pa tout moun ki gen konpòteman de lach la. Il y a des gens qui tiennent bon, gen moun ki tyen bon, gen moun ki kenbe tèt avèk ejemoni an. Poukisa on pil pakèt senatè reyini, ou di m ap fè rapò. Ou fè rapò, ou chwazi tout, ou jwenn tout lis moun ki enplike nan yon bagay ke vyole konstitisyon on peyi. Epi ou fin fè tout bagay sa epi ou bay li, tout moun ret tann, tout moun kontan, tout moun di wi m avè w, epi aprè sa tout bagay ale alo. This is what happened. Sena a, se yon kò, men li gen yon komisyon ke l nome pou fè rapò la. La commission a fait son travail et le travail était impeccable. Impeccable. Correct. Mentnan, Lasanble, Lasanble dè senatè, se yo ki pral pran desizyon an. Se yo ki pral pran desizyon aksepte sa k nan rapò, se yo ki pral pran desizyon swiv les recommandations du rapport. Yo just genyen des hommes influents à l'intérieur de l'Assemblée des sénateurs ki gen deal yo avèk l'exécutif, epi yo pa fè sa pou yo fè nan rapò a. Exactement. Ki vle di tout moun ap chache enterè pa yo, pa lenterè peyi. Nou ne saurions dire tout moun, paske mesye sa yo menm ki ekri rapò la, paske se yon kesyon de vot. Ou konprann, si gen yon vot siperyè, paske w ap jwenn moun ki pou, gen moun ki kont. Men poukisa lankèt lan te oblije fèt? Poukisa yo te oblije ale kontinye avèk li? Non, fò l te fèt. Maintenant, ça te permet de savoir qui sont ces sénateurs ki privilejye, ki bay plis enpòtans a enterè pèsonèl yo ke enterè enstitisyon an. Tu comprends? Paske l ap toujou fèt, w ap toujou jwenn sa. Pa etone w, ou pral nan chanm dè depite an, kounye an la, e paske la chanm dè depite pral dijilante, li dilijante ankèt pa l. Ok? Mentnan, nan ankèt li pral fèt la, nou pral wè, pwobableman li pral itilize anpil nan bagay Sena a prezante deja yo. Epi, li pral pote petèt eleman pa li, paske pa bliye, le président de la Chambre des députés n'a pas eu le temps d'être interviewé par la commission. Paske e ankò, le président de la Chambre des députés, jou yo t ap arete depite a li menm, m panse li menm li te pran jiflèt pa l tou. Ki vle di, li vin yon ti jan pèsonèl, so m ta swete li te pran jif pa li. Li te pran jif pa li. Li te pran jif pa li paske antanke twazyèm pèsonaj de nasyon an, yo pa t aksepte ke l te antre nan salon diplomatik lan. E se la tout bagay yo, èske w konprann, pral vin parèt lèd, paske yo genlè te gen anpil traktasyon ki te fèt, anpil pale anpil te fèt pou di ke kite mesye antre nan salon diplomatik lan. Menm le directeur de l'aéroport a été mis sous la sellette nan kesyon sa, paske li ki te fèmen, fè fèmen, li pa ka di ki moun ki te ba l lòd lan, èske w konprann, ke pou l te fèmen nan. Se sa k fè le secrétaire d'État aux Affaires étrangères, yo lave misye, ok, paske yo pa jwenn men misye tranpe kòm moun ki te bay lòd pou fèmen salon diplomatik lan. E se li ki ta gen dwa fè sa. Puisque le ministre des Affaires étrangères pa t la lè sa a. Alò, nou wè kòman ke peyi nou gen anpil bagay k ap pase ladan. Wi, yon peyi, Ayiti, ki trè piti, men ke istwa nou trè, trè gran e nou toujou ap fè istwa nan tout lemond. Alò, pa ale, rete branche, n ap retounen avèk ou trè byento. Pou nou menm ki fèk branche, n ap swiv Refleksyon avèk mwen menm, Rose, e co-host mwen, Morton. Nou t ap pale, si ke ou fèk branche, nou fèk sot pale de l'affaire Belizaire, e la nou gen anpil lòt pwen ke n ap diskite. Nou gen pou n pale de la nouvelle force de sécurité, e nou gen pou n pale de la diplomatie, e ankò polis ozagè. Alò, nou pral pase sou la nouvelle force de sécurité nan peyi nou, kote ke nou konnen ke prezidan an ap panse a refòme lame. Pandan se tan, mwen menm, nan pozisyon pa m, m pa konn pou Morton, men pozisyon pa m, m pa panse ke nou sipoze, nou pa panse nou bezwen yon nouvèl fòs sekirite, paske nou pa menm gen sekirite vrèman nan peyi an. Yon peyi gen 10 milyon dabitan e ke nou gen sèlman prè de 4000 a 5000 abitan, m panse ke yo sipoze ranfòse sekirite. E lè prezidan ap pale nouvèl fòs, m panse li vle di nouvèl fòs de defans. Men m ta pito ke nou gen plis sekirite avan e apre n a panse de defans. Se sa ki t nan tèt mwen. Alò, Morton? Wi, Rose, m panse ke se yon deba ekstrèmman enpòtan pou e kont yon nouvèl fòs de sekirite. Èske, jan konstitisyon an li menm li pale de fòs zame d'Ayiti, li pale de de fòs ame yo, il y a la force de police, il y a la force militaire. Et la force de police existe, tant bien que mal, mais la force militaire n'existe pas. Maintenant, des gens, à tort ou à raison, plito m ta plis prefere di tou plis atò ka rezon, paske se vrè, se li verifyab, se l'armée a été démobilisée en 94, men pa janm gen yon dispozisyon konstitisyonèl ki fè l kòmsi yon amandman konstitisyonèl ki retire l nan konstitisyon, donk l'armée reste et demeure yon antite konstitisyonèl. Mentnan, Se youn nan bagay moun te gen anpil pwoblèm avèk Mesye Martelly, le 18 novanm dènye. Di gen 1, 2, 3, 4 bagay pou li te sipoze di, ke li te sipoze fè, li pa fè. Ok, 1, rapòte le dekrè ki te, pa t aboli lame, men ki te demobilize lame an. 1. Dezyèmman, li menm tou, non sèlman pou l te aboli, pou vini avèk yon nouvo dekrè ki aboli premye dekrè ki te genyen an. Dezyèmman tou, vini avèk, nome yon kòmandan, yon nouvo kòmandan pou fòs de whatever sa l di l pral, se jan de pwomès sa yo ke l te fè, de pwomès elektoral. Men mentnan, tout moun konnen ke misye vrèman big otou de kesyon an. Men de erè l fè. 1, li pa sonje nan ki epòk l ap viv kounye an la a. Epi dezyèmman tou, le débat d'avoir les forces armées d'Haïti se yon deba ki sipoze nasyonal, avèk les différentes forces vives de la nation, premyèman les institutions d'État ki gen mo yo a dire, puisque vous allez avoir un budget pour l'armée. Avoir un budget pour l'armée, c'est l'affaire du Parlement. Donk ou pa kab kite la parleman an kòm premye patnè w deyò nan yon deba parèy. Est-ce que tu vois? Epi, il y a le corps social. Le corps social ki li menm te aplodi dè de men lorsque le président Aristide avait démobilisé les forces armées d'Haïti. Men natirèlman, gen moun ki refize di demobilize e yo prefere pale de Aristide kraze lame, ce qui est une fausseté complète. Men se vrè ke misye te pran yon dekrè pou l demobilize les forces armées d'Haïti. E lè l te fè l la, beaucoup de gens avaient applaudi des deux mains. Wi, men ke se li te fèt nan 1994, kounye a nou nan 2011. Wi, sèt, ke m aksepte ke nou, li lan lame lan konstitisyon nou, e ke mwen, kote ke m kontan avèk prezidan Martelly, se ke li di konsa l ap fòme yon komisyon sivil pou yo panse a kòman pou refòme lame. Se sa ke l te sipoze di o kòmansman. E ke m panse se sa ke petèt li te mal pale, oubyen l te pale twò vit. Se sa ke m ap panse. Men wi, si gon komisyon sivil, e ke nan komisyon sivil lan ke m ta panse, e ke si mesye Martelly vrèman ap panse a fòme, m panse tout èks, ansyen prezidan Dayiti yo ki toujou ap viv yo ta sipoze lan komisyon sivil sa. Ou pa panse? Well, komisyon sivil, ansyen prezidan Dayiti yo, mwen menm m toujou gen yon pwoblèm lè y ap pale m de ansyen prezidan Dayiti yo. Si w ap pale an tèm de des gens qui ont occupé nivo ki pli elve nan fonksyon leta a, e ke moun sa yo gen des sekrè, yo genyen des secrets d'État. Sitou prezidan Aristide li menm, paske li ki te demobilize lame, ki vle di m panse ke li ta sipoze nan komisyon sivil sa, paske se li menm ki te vin ak ide sa. E se youn nan kote ke m kontan lè ke li chita avèk prezidan Duvalier, paske se yon moun, se sou li lame, moun yo te plis pè lame, epi avèk mesye Jean Bertrand Aristide, lansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ki demobilize lame, ki fè se 2 moun sa yo, m ta santi, m ta, mwen menm kwè m si w vle, 2 moun sa yo ta sipoze pati nan komisyon sivil sa. Well, Kò, mwen menm, ou konn sa k pase? M pa fin dakò nèt. Mwen menm, mwen dakò, paske se, premyèman, youn ke tout moun pè, depi w tande divalyeris, tout moun vle kouri, epi youn ki kraze lame. Kote m pa dakò a, sa m pa dakò a, se ke se sou li menm yo te pi pè militè. Sou Duvalier yo te pi pè makout. Yo pa t pi pè militè, militè pa t gen pouvwa. Militè, militè makout. Lè militè n'avait pas vraiment de pouvoir. Lè w ap pale de militè, depi yon moun tande lame, yo panse se makout nan tèt yo. Sitou pou tout Pifò moun Ayiti panse a sa. Non, non, les gens de ma génération et des générations avant pa m, jenerasyon pa m, non, yo konnen yon diferans nèt ki egziste ant le militaire et le makout. Cependant, les militaires étaient effectivement au pouvoir et yo te vrèman vre powerful aprè Jean-Claude Duvalier, pendant le règne de l'armée. Paske lame vin, lè Duvalier ale, l kite pouvwa la nan men lame. Tu vois, nèg sa yo, les généraux présidents, epi les différents coups d'État, chak kolonèl bezwen vin prezidan. Men ke, ret tann, makout, lè w ap pale de makout, kiyès te makout? Non, makout lan se te, se te. Kote, an nou pran on, kòman m te ka di an matematik, lè w gen on sèk, epi anndan sèk lan, entèsèk sèk lan, e pa on pil pakèt lame ki te makout ankò? Non, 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 se de bagay diferan. Il y a eu l'armée régulière, il y a eu l'armée régulière, et puis il y a eu le corps des VSN. Volonté Sécurité Nationale. Makout la se ti non jwèt yo. Men se Volontaires de la Sécurité Nationale ke Duvalier te kreye. Kote l te pran yo? Wi, au sein de la population. Se pa au sein de non, de l'armée. Se au sein de la population. Gen ladan yo ki te gen ouzi, te gen zam nòmal nan men yo, men gen nèg tou se baton, bout baton l te gen, gen manchèt ki te gen. Tu vois, men sa ki te fè bagay la, se te inifòm nan, avèk mouchwa wouj li. Èske w konprann? Se te sa li te ye. Mentnan, nèg sa yo te vin, à certain moment de la durée, gen beaucoup plus d'importance que militè, paske se yo menm ki te nan tous les coins et recoins de la République. Èske w konprann? Se yo menm. E sa k pase a Makout menm? Wi, byen, puisque ils étaient là pour, c'était la base sur laquelle, base, se avèk yo, se te ke gouvènman an t ap dirije. Èske tu vois, se yo menm ki t ap fè siveye, rapòte, èske w konprann, etsetera. Donk, kan gouvènman an tonbe, nèg sa yo tèlman te fè de egzaksyon tou, epi se pa t yon kò regilye, n'est-ce pas, de sécurité nationale vrèman l te ye, se te yon kò ke sa yo rele yon kò paramilitè ke prezidan an te genyen, prezidan Duvalier, epi prezidan Duvalier père, Duvalier fils vin erite li. Dès lors, kan yo tonbe, se te yon bagay rejim nan te kreye pour les besoins du régime, tu vois, ebyen rejim nan tonbe, li menm tou l tonbe. Mentnan, pa konprann ke lè l ale a, pa t genyen lòt tantativ pou ke gen de ti kò paramilitè ki fòme konsa tou, non. FRAPP, se youn nan yo? FRAPP, se te youn ladan yo tou, yeah. Men ke m panse, ou pa panse prezidan Martelly, li gen yon bon tandans divalyeris ladan, ou panse? Non, ce n'est pas une tendance duvaliériste. C'est le type est aux amours avec le duvalierisme, men se pa yon bagay moun sispèk, se yon bagay li deklare, se koni. Men èske w pa panse ke petèt gen yon bagay konsa ki petèt, lè l ap pale de refòmasyon de lame an, gen yon ti makout ki nan dèyè tèt la, yon ti fason refòmasyon? Li posib, li posib, li posib, mais un fait demeure, un fait demeure, et le débat de l'armée est beaucoup plus élevé que ça, e m pa kwè ke gen moun ki vle lame a pi rèd pase mesye Martelly, men sof ke yo pa wè l nan menm kontèks ke mesye Martelly wè l lan. Alò, kote ke m t ap pale, kote ke m panse, m di konsa, li ta sipoze chita avèk le fils, Jean-Claude Duvalier e Aristide nan komisyon sivil sa, 2 moun sa yo ta sipoze lan komisyon sivil sa. Ou pa panse li ta merite sa vrèman? Paske imajine w, 2 moun sa yo se 2 moun solid. Mwen, m panse ke se 2 moun solid nan istwa nou. Bon, mwen menm, mwen gen, bon, non, youn nan istwa nou, sa depann de kontèks istorik ki vin bay 2 figi sa yo. Jean-Claude Duvalier twouve li erite yon pouvwa nan men papa li, un pouvoir dont il a finalement eu la réalité lè l vin gran, lè l vin gran, paske li te gen sèlman 19 an, li te jèn, se jis lè misye vin marye an 81, 82, ke misye vin kòmanse gen reyalite pouvwa nan men li. Jean-Claude Duvalier te petèt te gen dwa meyè, men avèk la femme, avèk Michelle Bennett, Michelle Bennett pa t bay Jean-Claude Duvalier tan pou l te nòmal. I don't know about that, because, wi, il est vrai ke pouvwa a kòmanse yon ti jan, pouvwa a vin yon ti jan afebli, paske, ya, se 2 klan kounye a, vin gen 2 klan. Le clan qui était là avant, n'est-ce pas? Klan sa a vin pèdi pouvwa au profit de clan des Bennett. Est-ce que tu vois? Et c'est à partir de ce moment tou ke la mulatri vin sanse ou vin gen plis fòs ankò, puisque tu sais, sous Duvalier père, la mulatri avait été plus persécutée. Maintenant, c'est avec Duvalier fils, plus précisément avec Michelle Bennett devenue maintenant ce qu'elle est devenue, première dame de la République, que la mulatri a repris de la force. Maintenant, m panse ke, e rezon ke m kwè ke mesye Jean-Claude Duvalier oubyen ankò Jean Bertrand Aristide. Moun sa yo pa pral vrèman itil Martelly nan yon desizyon de refaire l'armée ou pas refaire l'armée. Se paske m panse ke moun sa yo te vin jwenn yon structure d'État, est-ce que tu vois, avèk tout pwoblèm, avèk tout feblès ke yo te gen ou avèk pwoblèm pa gen. Pa egzanp, Jean Bertrand Aristide est un antimilitaire, misye se yon antimilitariste, d'ailleurs c'est lui qui, c'est la raison pour laquelle il avait pris la décision de démobiliser l'armée, e li te fè li paske justement il y a des modèles. Men ke pa bliye, pa bliye, ces deux gens, de moun sa n ap pale an, Jean Bertrand Aristide et Jean-Claude Duvalier, yo tou lè de viv eksteryè nan peyi an, kote ke yo tou lè de pran egzil, yo vin pran yon bon konsyans, kote ke kounye a yo retounen bak nan peyi yo, sipoze yo pa retounen pou nenpòt bagay, yo retounen pou amou peyi an. Paske mizè yo pase nan lòt peyi, m panse kote yo te ye an, yo oblije pran konsyans kote yo te ye an. Wi, bon alò, non, non, sa se sèten. E kounye a la, si yo nan peyi an, m panse ke yo la paske yo e pou amou. M pa panse yo la pou detwi peyi an. Sa fè m ta panse de moun sa nan komisyon sivil lan ta sipoze pati ladan. Mezanmi, ils sont de simples individus aujourd'hui. M pa kwè gen youn ladan yo genyen. Non, senp endividi ki te pase nan peyi an e pa rapò de yo menm, peyi a kote l ye an, tou lè de. Tou lè de. Lavalas gen bon bagay li, Duvalieris gen bon bagay li. Ki vle de moun sa yo, m panse de moun sa yo, kounye a la, yo pi humble ke jan yo te ye lè yo te nan pouvwa. Non, mais écoute, laisse-moi te dire une chose, Rose. Par expérience, ni Lavalas pa. Sou eksperyans, ann pa kanpe sa, n ap pran yon ti break, n ap pran yon ti poz, n ap retounen avèk ou trè byento. Pa ale. Pou nou menm ki fèk branche, w ap swiv Télé ACH e sa se Refleksyon avèk mwen menm ki rele Rose e co-host mwen Morton. Alò Morton. Yes Rose, chè telespektatè, avèk plezi nou retounen ankò e nou jisteman avan poz la nou t ap pale de la nouvèl fòs ame ke prezidan an gen a kè pou l remete an Ayiti e deba yo ekstraòdinè. Deba yo ekstraòdinè e dè de kote. Il y a des gens qui sont d'accord avèk pou ke gon fòs militè ki tounen. Gen moun ki pa dakò pou fòs militè tounen. Tou lè de kote yo gen agiman solid. Non, ke mwen menm, mwen dakò pou fòs militè retounen. Men ke se le tan. Ou konprann sa m di w? Ou pa ka jis di m, nan tout pwoblèm nou ye Ayiti pou kounye a, si petèt pa t gen tranbleman de tè ki te pase, pa t gen bagay kolera, moun k ap mouri, pa t gen tout bagay sa. Fòs, petèt, fòs, nouvèl fòs de defans, ta nòmal. Ou konprann sa m di w? Men kounye a nou gen pwoblèm kolera, nou gen tranbleman de tè, pi fò nan moun nan Pòtoprens menm ap dòmi anba tant, nou gen elèv ki pa ka al lekòl, paske imajine w, youn nan rezon, youn ki te pli fò, rezon pli fò yo te vote pou prezidan Martelly, se ke li te baze sou timoun yo anpil, ke nou tout te vle, paske imajine w Ayiti, pi fò nan popilasyon se timoun. Ou konprann sa m di w, nou te vrèman kontan, men kounye a pou di m, kounye a tout pwoblèm sa nou genyen, ou pral kòmanse 18 novanm ou di m voup, lame pral kòmanse, epi yon lame ke nou, lè timoun k ap grandi petèt ki gen 20 tan, ki yon ti jan pli gran de 30 an yo konsa, pa t gen yon bon ide de lame, ou konprann sa m di w? Ki vle di, kounye a m di lame, non monchè, fon ti tan, men sa fè m vin dakò lè l di komisyon sivil, li pral fòme yon komisyon, yon gwoup sivil, pou yo panse kòman pou yo fòme lame dans le futur. E la mwen dakò. Men pou di m kounye a ou pral jis di m ok ou pral mete, m tande moun yo te kòmanse reyini e m t al gade sou YouTube kote ke m wè de twa moun ki reyini, moun yo podyab, yo 1, 2, 3, m di se ki bagay sa? Sa pa fè sans. Non, alò gon bagay ki vin rive, nan moun ki nan komisyon sivil la ke mesye Martelly fòme an, okontrè menm komisyon sivil la li gon konotasyon un petit peu négative nan sans ou li raple moun yo un petit peu, n'est-ce pas, les anciennes commissions civiles à l'époque de l'esclavage, n'est-ce pas? Ki ese. Ya, men mwen, sepandan, se pa la gran pwoblèm nan ye. Gran pwoblèm nan chita nan le fèt ke jan l ta pral fèt a la va vit la, de manière hâtive, li pa t ap bon pou prezidan an. Lè w di li de ansyen lesklavaj, eksplike plis. M ta renmen konnen plis de sa. Ekspresyon komisyon sivil la, tout moun sonje les différentes commissions civiles, Sonthonax, Paul Verrel, Hello, ekip sa yo, lè k te vini yo, eksetera. Donk se la li gen ti konotasyon an ki fè moun yo bak, ou konprann, fè bak nan epòk sa a. Men an reyalite, poukisa fè l pa di yon komisyon sivilo-militè? Se paske, e an reyalite, komisyon an pral gen militè ladan li. Est-ce que tu vois? Men il voulait calmer les appréhensions de l'étranger. Paske Lèzetazini Damerik ne sont pas pour du tout. E la m di w lan, ki vle di, èske n ap travay pou Ayiti oubyen n ap travay pou lòt peyi? Non, li pa fè diferans. Alò, ou sipoze la pou ede peyi w. Gen de bagay. Ok, bon, écoute, Rose. Rose, est-ce que tu sais qu'aujourd'hui, les États-Unis d'Amérique unilatéralement mete anbargo sou zam sou Ayiti? Unilatéralement. Donc, qu'est-ce que tu vas faire? Ou pral di kounye a m bezwen m gen militè, m gen fòs lame, kounye a m bezwen pou leve l, pou leve anbargo sou zam nan? Non. Li te mete l, ok, se lè li deside l ap retire l, l ap retire l. Mentnan, menm pou kò polis lan, mesye Latortue, ansyen premye minis, t ap plenyen nan radyo ke yo pa menm ka achte zam pou kò polis lan. Ankò wi, ou ka wè sa, paske imajine w nou gon polis, kote anpil, anpil moun k ap viv Ayiti ap rele, si kounye a w malad ou rele anbilans vin chache w, yo di w yo pa gen gaz. E anpil, e pa yon sèl moun mwen tande sa, anpil, anpil moun Ayiti ap di m sa. Polis, gon moun ki di m polis kanpe l, li di ban m montre machin ou pou m al mennen w nan. E ke m pa panse, m panse ke nou ta sipoze, kòb sa nou ta vle, mesye le prezidan ta vle refòme lame an, kòb sa m ta panse li ta pito pran li mete l nan polis stasyon an. Yon pa moun yo kanpe devan palè nasyonal la toujou la, pa de bagay sa ka fèt, edikasyon. Wi, imagine toi, 90 milyon dola, e pa sa? Sa yon bon ti. Pou kòmanse avèk 500. E imajine w, si enpe nan kòb sa achte, e bay polis yo de machin ke yo merite genyen. Ou konprann sa m di w? Mete yon ponp gaz petèt, lè ou rele yon polis, ke polis la ka vin ede ou. Alò, m panse ke tout sa se vrèman nesesè, men ke pou kounya, wi, se vrè ke nou gen 2 fòs nan konstitisyon an, se lame e polis. Men pou kounya lame an, m pa panse. Non, men la fòs, non, non, I mean, ke se pou kounye a, li gen dwa menm nan 10 an ankò, ou still poko ka gen yon fòs militè. Li gen dwa menm nan 10 an ankò, li gen dwa nan 5 an, ou still poko gen yon fòs militè. Premyèman, il faut que ce soit une décision d'État. Men, kisa w panse ki trigger nan mind prezidan pou l di konsa l ap vini avèk lapolis, avèk lame? Je vais te dire, je vais te dire. Un, Prezidan an se yon militaris li ye. C'est un ancien étudiant de l'académie militaire. Est-ce que tu vois? Men Ozetazini, pa vre? Isi, non, non, an Ayiti. An Ayiti, ok. Men misye pa, misye, nèg, misye te renmen, renmen, tout moun konnen ke mesye Martelly a une histoire aussi avec les corps paramilitaires. Tout moun konnen sa. Tu vois, c'est connu, se pa yon bagay ke moun ap pale de li sou kote. Il a aussi sa petite histoire avec les corps paramilitaires. Il est un militariste, tu vois. Cependant que lè w pa chef d'État, avèk lè w vin chef d'État, se de réflexes différents. Maintenant, il est en train de se colleter avec la réalité, bon réalité peyi an. Vouloir avoir, lè w te jenn, lè w te deyò, w t ap gade lame a, ou pa t konn sa k te lame a, sa k te vle di lame. Kounye a la, kounye a lè w anndan pouvwa a, se pa menm bagay. Se yon enstitisyon deta. Se yon enstitisyon deta. Lè l fini ankò tou, pa bliye, afè lame nan Amerik Latin, nan Karayib lan, se Pentagòn. Pa gen pale anpil nan sa. Pentagòn, se li menm ki anchaje yo. Konprann? Lame dominikèn ki genyen kantite moun li gen ladann li an, prè de 70 mil moun ladann kounye an la. Ou panse ke se yon lame nasyonal ke la République dominicaine peut mobiliser et faire ce que sa l vle ansanm avèk li? La lòt jou la, lè yo bezwen antrènman, y ap voye, se lame Pentagòn, konprann, k ap voye kòmandman sid dèzetazini Damerik al antrene nèg, al antrene, voye zam ba yo, eksetera. So, yo sou gran rega, n'est-ce pas, de l'armée américaine. Ce sont des prolongements de l'armée américaine en Haïti, et dans les différents pays, dans les différents pays de l'Amérique latine. Apa kèlke ra ame, tankou aktyèlman, ou ta ka genyen, pa egzanp, lame venezuelyèn, ou gen lame kibèn, se jan dame yo menm ki, ou ta ka petèt pran lame ki genyen Nikaragwa, zòn sa yo, konprann, Bolivi, moun sa yo yon ti jan ap fè yon ti rezistans fas a lejemoni amerikèn, ame sa yo plizoumwen nasyonal, men lèzot zame, li mèt se te Chili, li mèt se te Ajantin, li mèt se te menm le Brezil, sè zame la sont an kolaborasyon, an kowoperasyon pèfèk avèk lame amerikèn. Ok, an palan de, ou sot pale de Kiba e tou sa, nou pral pale de la diplomasi, ke kote nou pral pale ofansiv amerikèn. Wi, m sonje dènyèman, nan dènye show a, ou te gen anpil apreyansyon sou kesyon sa, ou t ap di, oh mon Dye, piga, mesye ameriken yo la, paske imajine w, bloke prezidan. Ya, e sou sa nou t ap pale dènyèman, nou t ap pale de kòman ke le prezidan li menm, li deplase, l ale Kiba, e ke lè l rive Kiba, te gen bon bagay ki sòti ladan, yon vizit deta. E mwen menm, mwen te eksprese kote ke mwen te vrèman enkyete, paske nou gen yon relasyon avèk Etazini ki vrèman fò, m pa t vle fòt, men ke m pa t vle sa vin mete de twa ti pwoblèm, e ou menm ou te panse ke li te nòmal, li te pi bon pou nou, pou nou gen relasyon sa avèk Kiba, paske Kiba ede nou anpil, e m te panse ke pa gen yon peyi k ap ede ou pou li pa bezwen, pou kisa, paske pou enterè, ou te di pa t gen enterè e jis rekonesans. E la, m panse ke w gen rezon. Ya, paske les rapports entre Haïti et Cuba, ce sont des rapports extraordinaires, paske depi ke rapò yo retabli an, Haïti a beaucoup, beaucoup, beaucoup bénéficié de... Depi semèn, depi kèlke semèn de sa? Non, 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 n ap pale depi ke rapò yo retabli an 2000, an 96 actuellement. Tu vois, en 96, et juste avant, n'est-ce pas, la passation du pouvoir de président Aristide à président Préval, relasyon yo retabli, et que ce soit sous le mandat de Préval et le deuxième mandat d'Aristide, ki te ekoute sou Latortue, les relations ont continué. Se pa yon afè de gouvènman, se pa yon afè de ki moun ki te retabli l, se yon kesyon de État à État. Maintenant, ils avaient peur, compte tenu de pèsepsyon yo genyen de prezidan Martelly, yon prezidan de droite, tu vois, militariste, très penché sur les États-Unis d'Amérique, etc. Donc, les autorités cubaines voulaient s'assurer, voulaient avoir une réponse sûre que les relations vont continuer. Paske yo menm, yo gen envestisman pou yo fè, se yo k ap envesti, ou pa gen anyen w ap ba yo, se yo k ap ba ou. Yo bezwen konnen èske yo bezwen kontinye ba ou toujou, paske nan bidjè yo l ap soti. Men ke lè prezidan an t ale Kiba, nou kote te gen palman an te di, nou bezwen pou yo leve anbago ke Amerika mete sou Kiben. Èske yo vrèman bezwen sa? M pa panse lè Kiben vrèman enkyè de sa. Paske si apre 30 an, men si apre 30 an yo viv nòmal, men poukisa pou yo chache retire yo? Yo pa viv nòmal. Sur le plan économique, yo touche anpil. Paske lè relasyon. Men si ke yo ka ede nou, se ke yo. Au moment, laisse-moi te dire. Men nou, bon, nou menm ki pa gen anbago, nou pa ka ede tèt nou. Ça ne veut pas dire que dans le cadre de coopération bilatérale, yon peyi avèk yon lòt peyi, m gen dwa pa gen lajan, m gen dwa pa rich. Men sepandan, m gen moun kanmenm Ayiti ki kole sou mwen, fò m ba yon ti monnen pou yo. Ça ne veut pas dire que je suis bien, tu comprends? Mais je tends la main à ceux qui sont moins bien que moi. Tu vois, oubyen ki pi mal pase m. Ok, alò, n ap pran yon poz e ke lè n retounen n ap toujou ap pale de relasyon diplomasi Ayiti avèk tout lòt peyi, pami lesquels n ap pale de Venezuela, Cuba e Lèzetazini menm, gran pwisans. Alò, pa ale, rete avèk nou. Hey, sa k ap fèt? Non m se Emery, m se direktè gwoup Karizma. Depi w monte Boston City, s on sèl tele m branche se ACH. Epi djaz la kisa l fè? City, City, se. Encore une fois, bienvenue sur Télé ACH e w ap gade Refleksyon avèk mwen menm Morton. Mwen menm Rosemine e co-host mwen Morton. Nou t ap pale de relasyon diplomatik ke nou menm Ayiti nou gen avèk tout lòt peyi yo, pami lesquels Etazini, kote ke mesye yo ap ede nou avèk palman. Morton, m panse ke w ap pi bon lan pale de sa. Non, non, jisteman, ou genyen, nou t ap pale dènyèman, lè nou te gen apreyansyon pou kòman relasyon ap devlope avèk Kiba e la décision du chef de l'État d'aller à Cuba et de se faire recevoir, tu vois, et dans le cadre de yon visite d'État. Nou te pè ke sa pa ta genyen kèlke movèz retonbe avèk relasyon amerikèn nan. Well, nou di, well, se konsa mond lan fonksyone. Se konsa mond lan fonksyone. E ou gen bòn relasyon avèk Kiba, se trè byen. Dans la mesure où relasyon sa yo, yo pa gen anyen pou yo wè avèk relasyon ke w gen avèk Ameriken. Ameriken li menm, okontrè, li bezwen di w, ok, good. M pral moutre w ke ou gen enterè kole sou mwen plis pase men sa yo menm y ap fè pou ou, mwen men sa m ap fè pou ou. Efektivman, qu'est-ce que tu as vu? La France a offert, après le tremblement de terre, li kouri ofri, l ap fè palè nasyonal pou ou. Yo menm, yo di y ap pral fè, y ap fè palman pou ou. Men mwen menm, e ke sa e jis nan tèt mwen sa ke m panse. Lafrans k ap fè palè nasyonal pou nou, e pou l ka fèmen bouch nou pou n pa al mande, pou n pa al mande kòb ke nou, li merite ba nou, men ke, non, se verite. Paske pa bliye sa te fè yon gran ekla anvan ke Aristide t ale, kote nou te bezwen kòb nou te peye pou endepandans nou, nou te bezwen kòb nan bak. Well, it's true. E se sa k fè nou nan dèt toujou. It may be true nan sans kote ke yo santi vrèman ke yo gen yon dèt anvè Ayiti. Yes, yo gen anpil dèt avèk, anvè Ayiti. Wi, men kòman w fè? Imajine w m batay, mwen pran libète mwen nan peyi mwen pou m peye w pou libète mwen ankò, ki bagay sa a? Well, nan tan pa yo a, nan kontèks yo te fè l lan, li te make sense pou yo menm. Paske nou te pwopriyete yo? Paske nous étions les propriétés. Pandan se tan, kòman sa, mwen nan yon peyi ki jis nan Amerik oubyen mwen nan Ewòp, kòman w fè pwopriyete w lan? We were their property. Ok. Lèzetazini Damerik te property Angletè a yon epòk. Menm yon pakèt peyi nan Amerik Latin te pwopriyete Lespay. Se Lewòp. Lewòp an chaj. Se konsa bagay la te ye. Men pou n tounen nan relasyon Etazini, jisteman, ou wè se konsa bagay yo fonksyone vrèman. E ke yo chwazi, se pa san rezon. Se pa san rezon timing nan fèt, jan l fèt lan. Ou wè ke imedyatman aprè relasyon, aprè vizit mesye Martelly a Kiba, kote mesye Martelly vini l di w, misye te yon ti jan timid tou wi pou l di sa l jwenn Kiba. Èske w konprann? Men li di l kanmenm ke Kiba, Men ke m pa anvizyone mesye Martelly pou timid, non. Non, non, alò lè nou di timid lan, se yon tèm ke nou itilize, nou pa, pa de manyè literal, non. Bon, mesye sa pa ka timid, se yon entertainer li ye, men se, alò lè nou di timid lan, se nan sans ou il ne voulait pas, comme quoi dirais-je, battre la grosse caisse, èske w konprann, la grosse caisse, sou kesyon, sou sa l jwenn Kiba. Èske tu vois? Li te yon ti jan vle mete li yon ti jan sou briyans. Sepandan, se vrè ke Kiba ofri pou li non sèlman ba nou anpil kout men nan lapèch, wè, epi tou, nan domèn de la santé, n'en parlons pas, n'en parlons pas, paske sa se yo menm ki pote nou anlè, non sèlman pote èd dirèkteman ba nou sou le plan de la santé, men tou fòme yon pakèt medsen. E se l'une des médecines ki mye respekte nan Karayib lan e nan Amerik Latin nan, la médecine cubaine. Donk, li fòme yon pakèt bon, pakèt medsen pou nou, ou konprann, ke nou pa t genyen. Epi, mentnan, lapèch, epi tou, yo pral rekonstwi ou repare oubyen konstwi 3 gran, 3 ayewopò pou nou. Malerezman, se pa de ayewopò entènasyonal, men se mye ke ryen. Mwen k ap dezenklave Pòtoprens, si tu vois, voye pou Hinche, pou Gonayiv, ki bò ankò? M kwè Jeremi, n'est-ce pas? E yo pral genyen ayewopò sa yo ki pral repare, et cetera. Paske m kwè anpil ladan yo se a tè bati, anpil nan ayewopò sa yo ye, yo pral ranje yo. Donk, that's a good thing for the country. Ok. Ki vle di, ou di ke Ameriken ap bati. Non, Ameriken li menm, li gentan konstwi, li gentan konstwi palman, nouvo lokal palman an. Wow. Kounye a la, fò nou ale nan Venezuela tou, pou petèt y ap bati yon lòt bagay pou nou. Well, Venezuela li menm genyen, m kwè genyen, aktyèlman la, gen yon afè de santral elektrik k ap pale la, ou konprann? Donk, gen anpil bagay serye k ap regle. Ok, sur le plan diplomatique. E osi Cuba, ou di konsa te gen yon, m panse, stati, les statues? Yeah, bon, mwen pèsonèlman, je ne le savais pas. Mwen, m pa t konnen ke te genyen ces statues de Pétion. Ki te genyen, yeah, statue d'Alexandre Pétion, statue de Toussaint Louverture. Je sais qu'il y a quelques statues en France de Toussaint Louverture, et cetera. Men m pa t konnen a Cuba. Byen ke m konnen tou, nan bon relasyon ki te gen ak Kiba lontan, lontan, lontan avan, nou te gen kèlke ewo tankou José Martí, kiben, ke nou gen estati li. Pa vrèman sou Channmas lan, paske ou konnen, nan epòk sa nou pa ta ka pèmèt nou gen nou sou Duvalier pou nou gen José Martí, men mwen menm mwen grandi kote papa m te prensipal yon lekòl, e nan lekòl la, lekòl la te rele dayè École République de Cuba. Tu vois, e te gen yon bèl estati José Martí nan lekòl la, bèl bagay byen fèt. Donk, mwen m pa t konnen tou te gen replik sa a a Kiba ou nou te gen bèl estati sa yo. Osi, Ozetazini, nou gen de twa estati ewo nou tou ki nan Little Haiti. Ya, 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 men se pa, bon, m te tande anpil plenyen fèt sou sa tou, se pa bagay yo te tèlman bay twòp enpòtans, e nou te twouve ke li pa t kòrèk. Kote yo plase l. Èske w konprann? Paske lè w fè jan de bagay sa yo, lè w fè estati sa yo, li ranfòse nan psikoloji piblik lan. Tu vois que y a yon bon rapò entre les deux pays. Tu vois? Menm jan, pa egzanp, la Tour Eiffel, right? Li bèl, li gran, li bèl bagay. Menm jan ou gen statue de la liberté, n'est-ce pas, ki se yon marque d'amitié de la France avec États-Unis d'Amérique. Se yon ke tout timoun aprann konnen menm depi sou ban lekòl. Men menm jan tou, timoun ap santi ke gon bon rapwochman, gon respè kanmenm ki te fèt nan memwa sòlda, esklav, byen antandi ankò, men ki te batay pou lendepandans amerikèn. Ok. E alò, lòt nou pral pale, la nou pral pale de lapolis. Yes. Paske gen de twa bèl sijè k ap lage an Ayiti la, kote ke gen yon night club. Ou. Yeah, mwen te tande nouvèl sa yo. Et ce sont des nouvelles qui font, ki tris, ki atriste moun. Paske, bon, se vre ke nou asiste, mwen menm, mwen nan jenerasyon, n'est-ce pas, ki asiste pòs 86, ki asiste a dekonpozisyon sosyete a, kote timoun yo vin pa genyen vrèman de modèl, tu vois, à suivre nan sosyete a, men bagay la ale de mal en pis. Èske w konprann? Bagay la ale de mal en pis, ou konprann, avèk afè dwòg, avèk afè kidnapping, dezòd, salte. M sonje lè m ap grandi Ayiti, anvan m ap oblije dekoupe w paske bagay sa yo, lè w ap pale de timoun, li vrèman bagay. Nou te gen sinema, nou gen valè bagay ke nou te gen, nou te konn fè wonn, nou te konn fè lago, se tout bagay. Kounye a m ap rele Ayiti, timoun yo sinema pa genyen l vrèman. Wonn, yo pa fè l ankò. Vrèman pa gen anyen pou timoun yo fè. Alò ki sa? C'était l'époque où pa t ko gen yon seri de devlopman de bagay elektwonik, et cetera. Mentnan se cell phone, se bagay elektwonik, game, bagay, et cetera. Non, timoun yo pa nan fè wonn, bagay sa yo ankò. E esplike m, ok, esplike m pou ki rezon pa gen sinema. Timoun yo ap pale, il n'y a rien. Yo di m timoun yo di pa gen anyen, pa t gen ti kèmès. Imajine w lè vakans dete, ou al nan kèmès. Timoun yo di vrèman pa gen kòb pou tout bagay sa yo ankò. Alò, kisa w kite timoun nan pou l fè? Ebyen, se jisteman sa, lè w vin gon sosyete ki an dekonfiti, sosyete a dekonpoze, sosyete a dekonpoze, e se egzanp yo, le movèz egzanp soti anwo, moun nan voye zye l nan sosyete an, li pa wè moun k ap fè bèl bagay, yo pa highlight, ou konprann, bèl bagay k ap fèt nan sosyete a, bagay sou le plan art, bagay k ap fèt sou le plan kilti, bagay sa yo pa yo, yo highlight. Sa w tande nan radyo, nan nouvèl tout lajounen, se kidnapping, se moun ki touye moun, se dezòd, et cetera. Sou menm pwen w ap di an, m ap gade yon mizik videyo, epi m ap gade, imajine w Ayiti se yon peyi ki fè cho, epi m ap gade yon patnè k ap chante, epi li gen yon gwo kot sou li pandan l nan solèy. He wants to look cool. M oblije chita m gade l, m di, se ki vle di se sa t fè nou ap pèdi anpil bagay ki pou nou menm. Paske n ap swiv nan lòt, nan movie ke n ap gade, nan film ke n ap gade Etazini, nan film n ap gade an Frans, e ke nou tout, nou met kot la, men pa konn lè n met kot la, paske nou menm fredi ap tiye nou isi. Non, li mete l pou fè chèlbè. Se chèlbè l ap fè, menm si l ap chalè ap touye l, l ap fè chèlbè. E sa mache paske l ap jwenn kèk kopye, kopye l kanmenm. Tu vois, alò la, se te yon bèl kout chapo pou lapolis ki fè travay la. Paske je crois que c'est un club ki genyen Ayiti, kote timoun yo ale an inifòm sou yo. Stanley Mathéus, li nan Bois Vernam. Something like that. Timoun ap fè jan de bagay sa yo, li vrèman di. E dè jèn ki pa gen laj. Yo di lè rive nan klèb sa, se timoun minè ki te take dwòg, alkowòl e menm òji. Alò, menm lè ke nou pa gen anpil polis, se la m ke m ap di w lan, malgre ke nou pa gen anpil polis, men polis yo gen zye yo ouvè, kote yo arete mèt klèb lan, ke vrèman m aplodi. 2 semèn, m kwè semèn dènyè, n ap tande nan radyo tou, yon lòt jenn gason sou Channmas lan, ki kraze ren yon lòt tifi a kout wòch, lage blòk sou ren li, l bat li, l lage l sou bas. Se paske se menaj tifi an te ye, yon bagay konsa, menm kwè l gon afè de 200 dola l te ba l, yon bagay konsa, ou 300 dola pou l pase yon nwit ansanm avèk li, epi tifi an li menm al pase nwit la avèk yon lòt. Li kenbe l, li bat li, eksetera. Mentnan, bagay la, ou twouve son, li lèd, ki laj timoun nan genyen? L'enfant, la fille n'a que 16 ans. Tu comprends? Pou wè timoun nan nan tout betiz sa yo, tout bagay sa yo, pou montre nan ki degre de puisans. Men imajine w ankò peyi ke Ayiti ke mwen te grandi an, kote timoun 16 an sa ye, kot paran l? Ah well. Paske imajine w, lontan lè m ap grandi, manman m, kote m ye a, manman m t ap gentan konnen, a 16 an, kote m ye, manman m. Yeah, dezas, gen plizyè bagay, paran gen dwa pa egziste, paran gen dwa ou te mouri, timoun nan lage, livre a li menm, e pa gen leta tou, des structures d'Etat pou ki ankadre yo. E sitou, m tande gon bagay ki rele bòs kounye a lan Ayiti, gon bagay, m pa konnen. Jis mwen tande, ou, kankou bòs, se bòs tèl sesi, m tande. Men ke m pa fin pran tout bagay yo nòmal. Men se byen kontan tou ke omwen lapolis ouvè zye li sou bagay sa yo, epi lè gen moun lè yo denonse yo, lapolis lan li menm tou, li al mete lòd nan bagay sa yo. E ankò nan semèn nan, yon lòt bagay ankò polis lan travay sou li, se la mort d'un élève. Gang, gang. Oh yeah, gen yon lòt bagay ankò ki te atriste mwen. Bon, se vre ke toujou konn gen ti pwoblèm antre lekòl, nou konprann lekòl lise kont kolèj, etsetera. Toujou konn gen ti rivalite sa yo. Wi, nou te konn fè ti batay. Li rive nan pwen li rive kounye a la, li se yon reflè de la société telle qu'elle est aujourd'hui. Tu vois, avèk yon sosyete ki vin trè vyolent, tu vois, yon leta, menm nan pli wo nivo de leta, èske tu vois des gens ne se respectent pas, y ap di des bagay dwòl, y ap fè mansonj, etsetera. Bon, donk tout bagay sa yo vin fè ke pa gen modèl, timoun yo fè nenpòt bagay, goumen, voye wòch, zam kounye a se yon kesyon de gang. Tu vois, paske lontan ou menm ou te gen dwa pran de twa zanmi la, w al fè karate, w al fè karate avè yo la, etsetera. Men kounye a se gang. Ou al eseye Bruce Lee, lè w fin gade yon bon movie karate. W al fè pratik. Ou al fè pratik. Alò, men kounye a se yon kesyon de gang. Alò, nou byen kontan malgre ke tout bagay k ap pase, men polis yo la, y ap bay sekirite, y ap fè travay ke yo sipoze fè. Raison de plus pour que le président renforce kapasite polisye an avèk lajan ki genyen yo olye ke nou plonje tèt bese nan la kesyon militè. Imajine w si ke, e ankò, pou 90 milyon dola sa prezidan genyen pou l ta refòme lame, si l ta peye polis yo yon ti jan pli, petèt travay la t ap fèt ankò meyè. Alò, nou tout nèt pa bliye ke nou branche sou Tele ACH e nou t ap gade yon edisyon kote ke nou te ap pale de l'affaire Belizaire, la nouvelle force de sécurité, la diplomatie et la police œil aux aguets. E nou rive nan fen emisyon an, se te mwen menm Rosemine ki te avèk ou. Alò, semèn pwochèn, nou ta swete avèk ou ankò. E la, Morton? Ebyen, ankò yon fwa, n ap di mèsi a tout telespektatè yo, epi nou di yo, nou ba yo randevou menm chanèl, menm lè, pou yon lòt edisyon de Refleksyon, kote n ap kontinye fwote lespri sou e reflechi sou pwoblèm peyi an. Au revoir. Au revoir à tous.